Kote moun ye? E mwen menm monchè, sa w gen la? Sa w gen la? Eskize wi frè m. Pa gen pwoblèm. Nòmalman m panse si m la, m ka rann ou sèvis paske ou rann mwen yon gwo sèvis tou. Retire m nan lari a. Se vre se vye machin ki te ka men si w ka ban m espas la la, se yon gwo bagay ou fè m. Men, pou sitwayen sa a ou mete sou tèt mwen an, pou jan misye ap maltrete m la e pou fason l ap sèvi avè m la tou, m pa kwè m ka fè sa. Ok, m tande w. Men, pou byen di w, m pa met misye sou tèt ou la. Ou vin jwenn misye nan lakou a, se vre, men misye pa sou tèt ou. Epitou, m pa met misye la pou l pa sou lòd. Misye la, gen bagay li ka fè, sa pral depann de ou menm si w vle w ka ede l. Madam nan ka mande w pou w rann l yon sèvis, men misye, ou pa gen anyen arevwa ak misye. Epi nonplis tou, m pa renmen jan m vin jwenn ou kouche atè a la. Dayè, m te fè misye prezante w chanm ou, se pou w alèz. Ou pa ka di m mwen vin jwenn ou kouche atè a la konsa. Non, m pa apresye sa ditou. Bon, kòm gen bagay ou ka poko konnen, m kwè depi nan lè m vin la, madam nan, yo pa t byen resevwa m. Dèfwa m konn kouche l voye dlo sou mwen. M konn ap manje, li parèt li lage dlo nan manje a. Yo, ou pa sa vòlèz la fè non menn. M pa konn si w t ap swiv sa menm. Depi sou je manzè li se yon vòlèz li ye. M pa konn si w t ap swiv sa menm. Men kòm m wè l yon bèl timoun mwen menm, m t ap eseye met may pou m jere bagay la, ou konnen m bezwen lajan. Bagay sa tèlman deranje m menn, jan m ap gade manzè, bèl timoun sa menn pou l eta sa menn. Chè, dèfwa lè w wè moun yo bèl nan lari a papa yo fè pridan avè l. Malgre nou menm se de mafya nou ye, e may n ap mete. Men, gen mafya pase mafya. Moun ap aranje nou nou menm. Manzè gen anpil riz vre wi. Kounye a la ou konn sa pou n fè? Fòk nou aranje nou menn, nou prepare yon moun pou n jwenn lajan, paske nou bezwen lajan bwòdè. Fòk nou fonksyone, fòk nou met rad, fòk nou met tenis, fòk nou byen pase. Monchè, m vin avè w la, e pa rapò avèk sa w fè pou mwen, m pa ka trete w nenpòt kijan. Ni m p ap dakò tou okenn moun lakay mwen trete w mal. Donk, nenpòt sa yon moun fè w nan lakou an la, pa kenbe sa pou ou, depi m vini, pote m plent pou li. Epi tou, jou m te mennen w la a, monchè, e nou pa t gen tan pou n te pale vrèman. Ou konnen m pa janm konn kòman w rele. E mwen menm non pa m se Djeke. Ou mèt rele m alèz. Ou pa bezwen nan mesye Djeke, ou mèt rele m Djeke tou kou, san pwoblèm. E ou menm, kòman w rele? M rele Sirasèk. Se woo. Jan nèg sa yo te fò lekòl mesye gad kounya mesye m kwaze nèg yo menm pè m pè gad nèg yo non mesye pou jan vi sa mesye bon sa bon kisa jèn yo kisa nap remèt pou yo jezi e nèg sa yo se yon seri de nèg ki te pòte lekòl te gen anpil konfyans wi man m te menm wè atravè bò nèg sa yo menm pou mwen menm lè m te bezwen yon djòb m te ka jwenn nan men nèg sa yo menm kyèt maladi. Nèg yo pa pè mesye, e nan gang pou nèg sa yo lage kò yo mesye, jan nèg sa yo lekòl te fè pale de yo, nenpòt jwèt ou wè k genyen kèk pou bagay lekòl nèg sa yo toujou premye, m toujou ap batay pou m pran devan nèg sa yo mesye, pou sa nèg yo remèt mesye. Fò n prepare pou tchike menn kòb sa fòk nou manje ladann kanmenm brother. M pa konnen non mwen. Dayè mwen menm m konnen m pa gen pitit frè m. Si m ap mouri m ap mouri pou kò m sa pa regade w si w gen pitit ou menm. W ap genyen non. M serye baz. Gwo mafya m ye. Lajan pa Yo brother, nèg la pa gen tout lajan sa men n ap mal pase. Gade, jiskaprezan n ko manje anyen. Kòm ki ba men. Pa gen moun ki konn janm fè lajan nan nou menm. Frè, n ap aranje nou brother. A! Wè se kòb kokayin li ye, sa nèt, kòb djab, bon bagay. E demwazèl. Se te motherfucker sa. Misye t ap ban nou konsèy avan yè wi. Misye patnè a. Sirasèt. E an palan de sa Sirasèt, ou pa gen telefòn? E ou pa ka ban m nimewo telefòn ou lè m nan lari oubyen nenpòt sa w genyen menm si m pa la rele m pou di m pwoblèm ou. Ou wè misye, m gen lenpresyon menm vyole l ka vyole madanm nan. M tande, m kwochte nan yon kwen, m ap tande tout sa misye ap di, sa fè m mal patwon. Sa fè m mal. Gon kote, misye ap pale nan telefòn, li di konsa, li sispèk ou gen kòb, li konn tande w ap pale, se yon zak li bezwen fè. Li bezwen wè kote w met kòb pou l pran kòb ou. Ouff! Non, m pa gen telefòn. Nan nesesite m ye la, m pa gen okenn mwayen pou m gen telefòn. Enben ok, sir a sè ke si m achte yon telefòn ba ou, w ap itilize l? Pa gen mwayen pou m gen telefòn, w ap fè m kado telefòn. Enben, pa gen pwoblèm non sir a sè ke de tout fason, m gen pou m fè w kado yon ti kòb pou w achte rad met sou ou, epi nenpòt sa w genyen jan m di w lan, ou pa bezwen kache m anyen, ok? Nou bezwen m mesye? Men w rele w ap fè stil. Ban m di w, apa l ap gade m anba linèt, sa k pase l la? L pa konn kiyès ki la? Avanse! Oh, mesye, gon jan pou nou. Si nou bezwen m, n ap mache jwenn mwen. Ban m di w bò l. Gade nou byen. Gade pa kiyès ki la. Nou bezwen m mesye. Oh. Pale avè l non. Gade l pa kiyès ki la. Ou pa janm di l ke nou se. Pale avè l tande. W ap pase nan yon zòn, yo rele w, w ap fè stil. Ou la konn kote w ye la? Mesye m wè tout sa n ap pale la e bullshit n ap pale. Si n gon bagay pou nou di m, di m ni. N ap pale anpil tenten. Oh èske m konn kote m ap pase la? What the fuck de kote m ap pase? Ban m di w bagay. Wè isi a, e mwen t mèt li. Aprè sa e misye. Ok? Lè w ap pase la gon jan pou w pase. Wè tè a pa pile l twò fon. Wè nou menm ban m di w sa nou fè bò isi a. Yo, yo, men la papa. Queen. Sa k gen menm frè? Oh oh, ou fè m sezi mesye. Apa n gentan gen machin mesye? E dil li ye frè. E sak fè nou di w fò w rantre nan dil lan ou ka fè lajan, e lajan k ap fèt la. Pa fistre non zantray. Mesye, sa vle di dil ki gentan ba nou machin sa la? Yon bagay konsa li ye klè frè. Depi w sou sa la, kounya m di w moute machin nan la mete bro nan gang nan frè. Byen rapid. On fwa big man. Wè, tout sa nou di w la ou sipoze admèt. Rezon. Wè nou menm, nou bay pwen, nou fè moun pati. Wè depi w parèt e anbasad amerikèn nan, depi w parèt byen rapid, yo di w konsa, men viza. Èske w konprann? Byen rapid. Jwè nou ye la. E n pa pran nan bal. Nou pa pran nan bal menm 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 jwè nou ye la. Nou pa pran nan bal. Se pa vre? Nou pa pran nan bal ou soud? Tande, m ap eseye sa sou nou wi. Sa w gen ou pantan? Sa w genyen? Pou wap kanpe la a, ou tris, ou gen pwoblèm? Liline, m kwè e sè mari m ou ye, m se yon sè pou ou nan kay la, m se yon manman pou ou. Gen de bagay k ap pase nan kay la, m ta sipoze konnen. Tankou kisa? Ou mande m kisa Liline? M kwè mari m nan kay la. Tout bagay mari m yo menm ki konnen. M aprann mari m gen machin l ap vann. M pa janm okouran. E pòt pawòl ou m ye kounya? Pa vre? Gen de bagay si mari w pa di w yo, se pa mwen ki pou di w yo. Depi l pa di w, se paske l konnen ke w pa gen kapasite pou jere tout sa. Donk, ou pa ka bezwen pou m di w lenposib la. Si w bezwen konnen, kounye a w pral rele mari w, w ap mande mari w. Si l ka di w, l ap di w, men mari w pa di w. Liline, poukisa tout bagay sa yo? Sa m ye pou ou, Liline? Sa w ye pou mwen? Ou pa anyen pou mwen. Se pa sè mari m ou ye, pa bèlsè m ou ye? Epi, lè sa se yon bagay ou ye pou mwen tèt sa? Wi, se yon bagay mwen ye pou ou. Mwen konprann ou. Ou konn sa k fè sa? Paske Djeke ki fè sa. Chak jou chita lakay ou pa konn anyen k ap pase nan lari. Ou santi w twò alèz. Si m te ou, gon pye lann panye la, m t ap keyi yon pye lann panye, m ta chita deyò a m al vann. Konsa, lè w gen kapasite, l ap mete w okouran de tout bagay. E pa mwen pou vin rele, pou ap vin fè moral, radòt sa, sa m pa di w anyen. Ou tande madanm? Yo, mesye fouye tèt nou. Fè vit non mesye, oh! Fouye tèt nou! Pa gen anyen ankò non la. Lage pye nou mesye! Lage pye, gyèt manman w avè pye w la. Jan Ayiti di a e konsa l santi di tou wi. Twòp dyalòg menn yo, moute machin nan papa. On fwa. Oh, kòman moute machin nan mesye? Kòman moute machin nan menn? Pa fè misye moute machin nan menn. Yo pa la nèg a nèg a ba oh. Ah, ou ta di m sa, ou ta pale avè m konsa, ou ta di m sa. Ou ta di m oh, konsa mesye. Rale pòt machin nan. E donk, e pa mwen menm pou vin rele pou ap fè lamoral, tande. Rele mari w la. Kòmsi. Blandy! Blandy wi! Wi? Ou wè moun ap pale? Kisa e ma. Desann avèk poubèl ou a. Desann avèk poubèl ou a. Lè fini, lè moun pa fè travay nan. Desann avèk poubèl ou a! Lè moun se vèt nou gen la, li menm li pa vle fè anyen. Lè moun pa fè anyen, n a pale. Lè moun gen dwa cheri, desann. Ou tande? M swete ke ou pa rele m sou dosye sa a ankò. Kèlkeswa sa w bezwen, se mari w pou al mande, se pa mwen pou mande. Mwen pa pòtpawòl pèsòn isi a. Ok? Ah mesye, jan map gad bagay sa la pa konsa. Black G kòman w ye? Sa w gen wap pale anpil pou kont ou la? Avan map panse konsa patron. Map pale de ou, map di jan w yon bon chanpyon w ye, jan w fre. Mwen menm dènyèman, gon ti patnè pandan m al achte dlo. Manke goumen patron. Tèlman misye ap pale wi, patnè sa toujou ap fè pòz ap mete l fre bagay. M gen pou wè nan dil li ye. Oh! Patron pa m nan! Eh pandan map di w sa patron, ou sot wè medam sa yo mete tèt yo ansanm la, yap pale. M pa konn sa yap di non patron, men jan bagay la ye la patron, bagay la mal bon menm. M tande yo met tèt yo ansanm la, yap pale. Pa gen pawòl non patron, men m pa fin byen pran san m pou m tande bagay yo patron. Men yo pale. Kòmsi nan sans wè yap joure oubyen? Non pa joure, kòmsi yo genlè zanmi anpil. Enben e de bèlsè yo ye, yo ka pale. E pa sa, genlè gon bagay yap jere antre yo. Tankou madanm paw la, li genlè gon nèg e ki genlè laba ki te voye yon ti kòb pou li. Lè lap esplike. Black G, si se kòb ou bezwen ou mèt mande m. Si madanm mwen te gon nèg lòt bò li pa tap pale la ti sèm monchè. Non! Black G al fè travay ou, kote CA7? E pa bagay mal li fè non. Kòman w ye cheri? Sa w chita tris konsa? Kòman bagay la la? Fanm nan kay la, tout bagay mwen gen nan kay la e sèl li ki konnen yo. Alò ou pran plezi w tout jounen w ap fè figi w di, ou gen pwoblèm pou, bon ki pwoblèm ou genyen menm? Èske m pa ba w tout sa w gen bezwen? Di m kisa w bezwen konnen? Ou pa gen kòb pou fonksyone? Avan m ap pale wi, ou pa gen kòb pou fonksyone? Pa touche ansanm avè m. Kijan m fè pa touche w la? Bon ou kesyone m pou m pa reponn ou? Baz, misyon mwen pa janm ka pote rezilta pou mwen. Bòs la. Big boss. An pasan, mesye, m wè nou mennen yon endividi la wi, nou konnen l? Bòs la, pandan m te sou wout la, m t al nan misyon an epi m kwaze a misye sou wout la, m pale avè l, m wè misye tankou yon nèg k ap pase mizè, m vle fè misye viv menm jan w konn fè m viv la bòs la. M vin entegre misye nan geto a la bòs la, pou m fè misye viv tou bòs la. M annik parèt la e sou pale anpil ou ye. Pandansetan m gen yon moun ki la nan kay la la depi kèk jou m bezwen prezante w li, m poko janm kapab. M ap rele mesye a pou m prezante w li paske w potko rekonèt li. Bon mesye nan lakou a ou bezwen rekonèt li. E sa w ka rakonte m? Pa tout bagay wi e Liline ki konnen yo. E Liline la, al rele Liline. E Liline ki konn tout bagay yo, al rele Liline. Liline rekonèt li deja paske lè l te vin la Liline te la. CA7! Bladji rele CA7 mwen. Towo sa li menm, patwon an menm ap vini. Oh oh! M te gentan wè yon moun fou yo met isi a. Yo, Flex! Patwon an k ap rele w wi. Oh oh! Nan misye fou. Yo, w pap ka kot patwon an bagay sa k nan dlo la non. Depi lè w vini a ranyon sa nan dlo. Se bagay sa frè m, men. Patwon an a mwen wè w gon bon bagay serye nan dlo. Oh! Depi lè w vini an w santi non la nan pye w kite l nan pye w toujou. Depi lè w vini an. Ah monchè. Ak rezon monchè. Ou ka met yon bagay konsa nan pye w men. Depi lè w vini ou pa janm chanje lè patwon an ap rele w pa pèdi sou patwon an sa. Byen chè m achte l pou ou la. Tout wè w fòkè, w ap fè fòkè avè m la, wè m achte l ba ou. Kòrèk. Ou nòmal patwon. Ap di misye patwon, vye mèsenè. Ou nòmal frè. Falcons, mete bagay sa la. Ok Flex. Mache devan nou. Ya, m se zanmi li ye. Bon e zanmi w li ye w mennen l nan gang. Ou ba l tout prensip yo deja. Lè fini, pa bliye, m di nou sa mesye, m ban nou prensip. Depi n ap mennen yon moun la nou sipoze rele m nan telefòn pou n di m sa. E m di nou sa deja. Nou konn ki jan de moun li ye? E si l trèt nou? Mesye, depi gen trèt nan baz la mesye, m ap tire misye wi. M di nou sa. Abo rele nèg ou a.